Abòne avèk chanèl la pou w pa rate tout dènye epizòd yo. Konsa, chak sa m lage w ap okouran. One love. Kèt! Jodi a fèt manman vre mesye! Shit! Jodi a fèt manman mesye! Eh! M di manman m fò m ba l kado. E m dwe l kado a wi. M dwe l kado a. Fò m ba l kado. I mete yon kou moun kase, fò m ba l kado. I mete vòlè m vòlè, fò m ba l kado. I mete kou Ariel malfra Ayiti m kase, fò m ba l yon kado. Ou konn sa m ap fè? M ap met kò m nan lari, m ap met kò m deyò. Ay mesye ah gad on pwoblèm mesye gad on doulè oof se mwen menm sa map gade tout moun mesye lè fèt manman konsa tout moun a manman yo tout moun ap prepare ti ba yo ti kado pou manman mwen m pou kòm depi m leve m pa leve a manman m mesye. Oh gad yon doulè. M pa leve a manman m, yon grann ki leve m, m pa leve a manman m mesye. M ap gade tout moun, tout moun avèk manman yo, y ap byen jwi. Bèl fèt, bèl flè. Mwen m pa kapab mesye, se yon pwoblèm. Wou! Ki fèt demen sa gadon solèy. Wou! Lè w pa gen manman se pi gwo fado wi. Yon soufrans ki pa konn tounen chen pa do. Oh pwoblèm, pwoblèm. Bidjiwan, Bidjiwan. Sa k pase papa, sa k pase, sa k pase. Sa k pase zanmi, leve w salye m nan, sa k pase zanmi oh. Sa k ap fèt frè? Ah pwoblèm monchè. Sa k pa, apa w ap kriye menn. Ah monchè, e gason, e sa k pase menn, sa k pase, sa k pase menn. M ta pi gwo pwoblèm mwen. Men, sa k pase? Monchè. Ou konn Don Frickson se patnè pa w. Gad on fèt Don Frickson. Ah, m fèk ap pale de sa la wi papa. Sa k pase menm? M ap gade tout moun a manman yo, y ap byen viv. Bèl ti flè, ti flè nan tout konn yo. M ap gade mwen menm mesye. Depi m piti, m ale va manman m, m pa wè pa m lan. On pwoblèm, m pa wè manman m. Kiyès m pral ba yon ti flè kon fèt demen? Hein? Ooh, yon pwoblèm. Frè m, monchè, mwen menm ansanm avèk ou, m kapab di w, nou kòm nan menm soufrans. Ah, monchè. Ay! Chaje. Bagay yo pa bon, ba yo. Ah! Don, sa k pase Don Fritson? Mò tèt anba, mò tèt anba, sa k pase Don Fritson? Di m, ou gon pwoblèm tou? Duchiwan, po, bon, wè w esplike m sa, mwen menm, pa m nan pi grav. Rezon an, depi lè manman m fin pouse m, depi sou mwa, m pèdi manman m. E. Ah, si w kriye kounye a w bon. Ou menm ki pou vini pou konsole. Pou fèt demen sa, pou fèt demen sa, se lè pou m ta onore l. Men, pwoblèm mwen pi grav. M sonje te gen yon nèg ki ta pral touye tèt li. Ok. Nèg lan te moute yon pye bwa, li t ap manje yon patat. Epi, se jis pou m ka ba w kouraj nan sa w ye an. Pandan nèg la ap manje yon patat konsa, epi l ap fin manje patat la pou l mouri. Epi, pandan lakòd la konsa, l ap fin manje patat la paske pou l wè, vi l se patat l ap manje. Pandan l pral pann tèt li, lè l bese atè, li jwenn yon lòt k ap manje po patat lan. Ebyen, sa rann li pa t wè tèt li, li jwenn youn ki pi mal pase l. Ebyen, ou menm, Nan yon moman wap jwenn pa ou a, li mèt se nan fwote ansanm avèk moun. Ou ka wè l, men wap wè po patat lan sa se yon moun ki pi mal. Men frè m. Sa m pa ka ladann non mwen. M tande bagay, m tande bagay fèt demen, fèt demen. E manman m la, fò m pot kado ba li menn. Jan l ye, jan l ye fò m jwenn kado a pou m pot bay manman m menn. M pa konnen, nenpòt moun m jwenn nan sa m pran nan men n nan, m ap konplete l m pot bay manman m menn. Mesye, kòman nou ye la menm? Apa m wè nou tout ap kriye. Sa nou gen la? Sa nou gen la, mesye? Kanpe, kanpe pou n salye m non, mesye. Sa nou gen la? Nou gen lanmò, mesye? Leo. Gade jan misye, nèg mwen yo ale, mesye. Sa nou gen, mesye? Di m non, sa nou gen? Monchè, pwoblèm mwen. Ok, chita, nou mèt chita, nou mèt chita. Fòk mwen ban m koupi pou n esplike m sa nou gen. Chita, chita. Tèlman fèb. Kisa nou gen, mesye? M wè nou tou de ap kriye. De jenn gason, m wè nou toujou byen fre nan zòn nan. M pa tande gen lanmò, m pa tande gen moun ki fè aksidan. Bon, m wè nou tou de ap kriye. Di m sa k pase. Dayè, menm si m panse se ta yon fanm ki ta kite w, m pa kwè nan menm peryòd la, pou fanm nan ta kite misye tou. Hein? M pa konnen ki pwoblèm nou genyen. Esplike m pwoblèm nou. Leo. Kòm m konnen granmoun pa ka nan kriye, esplike m pwoblèm nou. Leo. Ou konn jodi a ki dat li ye? Wi bon, jodi a se yon bèl fèt, fèt manman. Mwen, okontrè, mwen menm, menm gentan wè valiz mwen la. Okontrè, se kado m gentan sot achte. Sa nou gen, mesye? Sa nou gen? Mesye, esplike m pwoblèm nou, esplike m pwoblèm nou, mesye. E frè m nou ye, e frè m nou ye. Esplike m pwoblèm nan, esplike m pwoblèm nan, e frè m nou ye. Mesye, nou anvi fè m tris tou. Malgre m pako konn sa k pral rive a, nou anvi fè m tris tou. Men esplike m pwoblèm nan, mesye. Kisa nou genyen? Nou anvi fè m kriye tou san m pa konn pou kisa m ap kriye a, mesye. Mesye, esplike m pwoblèm nan, mesye. Ok. Ou mèt pale avè l. Pale avè m, pale avè m. Depi m piti m pa leve a manman m. Manman m mouri depi piti, m pa konn manman m. M ap viv san manman. Chak lè w wè dat sa rive, fèt sa rive, Leo. Se yon pwoblèm wi, Leo. Sa m gade bon Beni. Ou sot dèyè kado pou pot bay manman w. Mwen menm kot pa m lan? Kot sa m al? Kot pa m lan? Kot moun m pral pran? Hein, Don Fritson. Ou gen rezon, ou gen rezon. E ou menm, esplike m pwoblèm pa w kounya. Ou gen rezon, esplike m pwoblèm pa w. Pwoblèm pa m lan pi rèd paske m ta di pwoblèm nan pi rèd pase Izrayèl ki anba men Farawon. Ou konnen pafwa lè w pa wè manman w se yon pi move kado. Se yon soufrans ki fè w moute yon nechèl pa do. Donk ou menm si sa poko rive w, m espere ke sa ka ede w. Chita bò kote nou an mesye, nou mèt ret la. Ke pawòl sa misye sot di an, li ka gide w, men manman w la, ba li love. Mesye ban m di nou. Ban m di nou, mesye ban m di nou. Ou wè nou se frè m. E nan lavi, chak moun gen yon chans. E tout moun pa ta ka gen menm chans. Jounen jodi a, mwen menm, m pa ka di m konn sa n ap soufri a non, paske m poko nan sitiyasyon an. Men, m konnen tout doulè egal doulè. Pa gen doulè k pi di pase lòt, pase doulè. Mesye, mwen menm, m pa di m konn sa n ap andire a, men m konnen li di. Men, lasèl choz, depi n wè nou te gentan sou tè a, nou te gentan sou tè a, nou gen yon grenn chans anplis. Nou pa bezwen ap kriye. Konsole nou pito. Paske manman nou mouri vre. Nou youn pa gen manman. E se yon peryòd kote ke pou n ta gen manman nou n ap onore l. Men manman nou pa la, e Bondye k bay, Bondye k pran, di l mèsi paske chak sa k fèt, li gen yon rezon pou sa. Mesye m pa vle nou ap kriye ankò. M pa vle nou ap kriye ankò mesye. Mèsi zanmi m, mèsi. M pa vle nou ap kriye. Paske lè nou rete konsa n ap plede kriye, n ap kriye. Mwen menm se zanmi m nou ye, sa p ap fè m byen. E kriye a pa li k ap pote oken solisyon. Kriye a pa li k ap pote oken solisyon. Sa pou n fè nan peryòd sa yo, nou pa gen manman, nou pa gen papa. E kounya si nou gen yon mennaj, si mennaj la gen manman, konsidere manman mennaj la kòm manman nou. Ah manman mennaj la sa se lòt bagay malgre wap kriye fò di sa tou wi. Konsidere, konsidere, non, non mwen m la pou rekonfòte nou. M la pou m rekonfòte nou. E mennaj nou tou. Men misye selibatè. Mennaj nou, madanm nou. Konsidere l kòm manman nou. Kounya n pa gen manman nou konnen manman sa nou gen nan men nou an kounya se li n ap konsidere kòm manman. Mesye m pa vle nou nan kriye ankò pou bagay sa yo. On moun mouri, si l pa t mouri nan lè l mouri an l t ap toujou mouri. Men nou pa bezwen ap tiye tèt nou pou sa. Paske nou pa ka ap tiye tèt nou pou on moun ki mouri. Mesye mwen menm m panse pi gwo pwoblèm nou te gen se sa. Pa gen pwoblèm. Mesye m pa vle nou ap kriye ankò tande. Mesye rekonfòte nou. Mwen m pa rete non mwen menm. Enben. Enben ok Leo. Pa gen pwoblèm. Leo sove nou la papa. Monchè. Ey, banm di w. Gade nou, nou chita ap kriye. Bon, M dakò a Leo. Depi lè dat manman nou mouri, mesye. Hein? Bon, nou fin granmoun jiska prezan pou n ap kriye pou bagay sa. Bon, Doutchi One, bon, ban m di w pawòl, man. Sa w konnen Labib di, lè se lè mò, seveli lè mò, man. Bon, nou. Mesye! Hey! Monchè! E dat mango li ye, papa? Sa m ap fè? Gen mango pi wo a? Non, pral pran de twa mango. Oh, ou te ka Pòtoriko pa gen mango, papa. Tout se fèt. Pòtoriko li ye, wi, Pòto. Ou lage fè. Tout kou fò m pote l wi. M bay sa m pral fè. Tout kou fò m jwenn kado a. Woy! A pa Polo! M ap tou tann li la. Sa pa James? M fè kado a. Yo! Ou genlè pa konn jodi a ki fèt li ye menn? Ou genlè pa konn ki fèt li ye menn? Pa gen menm. Fèt manman menn! Mò an gete. Man gete. Bon m poko gen anyen nan menm man gete. Bon m poko gen anyen nan menm e chache m ap chache menn. Banm swiv kisyon menn, a gen menm. Atcho menn. Bon m poko gen anyen. E sou bras m ye m pot gate kado bay manman m la wi menn. Polo mwen makawon wi. Oh pa fè sa monchè, bon m poko bay manman m kado m pa makawon, bon m pa wè menm. Bon e toub m wè la, m poko wè klè menm menn. Oh jere menm, oh jere menm. Ah ben, sa w di m jan m jere. Bon ba yo pou nwa pou mwen la, fèt demen m pa wè anyen. Yeah, yeah. Manman m gen pwoblèm avè m la wi. Enben sa k nan pòch ou a ban m ladann non menn. Pa gen kado pou li la non. Enben mwen m avè w menm bagay nou ye la wi menn. Ah pa monchè, pa netwaye non ban mwen. Si bagay la nan pòch ou ban m ladann nou fini menn. Enben bagay la bann met kò n nan lari pou n al brase menn. Enben bagay serye li ye wi, fò n pote l antre la wi, sa wè. Ou menm, bon mwen, bon mwen sa pi bon toujou cheri. Wi, sa pi bon toujou lè w fini men w plen kòb sou ou la, ban m sa toujou. Sa yo? Ban m sa toujou. Non, ou mèt kite l, mèt kite l, ban m sa toujou baz. Sa k pase? Ok. Ou mèt bay vag, ou mèt bay vag. Kòman? Kòman? Bon m pa gen, met ou plen kòb sou ou, manman m pa gen kado, ou plen kòb w ap di m bay vag menn. Yo, kijan w vle, kijan w vle m pran sou ou la menn? Baz, ou gen rezon. Kijan w vle m pran sou ou la menn? Ou gen rezon, ou gen rezon, dja. Ou pa. Bagay la ye la menn. De mafya pa konn nan goumen baz, n ap fè l yon lòt jan, jan l tonbe l tonbe. Ou pa bezwen pale, n ap jere sa. Men mwen konn tout bagay menn. Enben, bagay la pa, e bagay la konsa l ye. Tchaw tchaw. N ap pale. Respè menn. Yeah menn. Kaka. Fanm veye Polo wi. Shit. Polo ta pran mont lan sou mwen, gentan detache mont, al nan chèn bagay. Si m pa kanpe misye. Gade misye pi vòlè pase m mesye. Fòm veye Polo. Yeah. M lage pye m. Mafya pa konn bon sou mafya vre non mesye. Gade menn, tout sa m fè pou m bon sou misye m pa bon sou l. Si l te gentan pran chèn sa avèk mont sa patnè l te pèdi l menn. Li te pèdi l. Mafya pa konn bon sou mafya men jan l ye jan l ye fò m pot kado a bay manman m. Jan l ye jan l ye m pral brase pou m pot kado a bay manman m men pa gen lechwa non menn. M lage pye m menn. Pa gen lechwa non menn. Jan l ye jan l ye fò m pot kado a bay manman m. Si la menn. Jan l ye jan l ye fò m jwenn kado a pou m pot bay manman m. Pase fèt demen a rive la m pap kite manman m san kado. Monchè, yow, m te gon patnè m m te tcheke, m pa t jwenn nan men l. Men ban m vire devan an la, pètèt m a jwenn yon bagay men. Pase m pa ka pa jwenn anyen, m pa ka fè konsa vre baz. Chak fwa ou fin gade yon videyo m, ou like, ou kòmante, ou pataje l, sa fè kè m bat fò.